gen mizisyen, se pou l ret san mizisyen. Pou yon mizisyen jwe nan legliz Bondye, fò l konvèti. Si w pa ka konvèti, w pa ka jwe nan legliz Bondye. Nou pa ka anndan legliz pou nan lemonn. Nou pa ka jwe pou Bondye pou al jwe nan djaz. Nou pa ka chante pou Bondye pou al chante nan djaz. Letènèl gen moun. Letènèl gen moun. Li lè pou n sispann bay Bondye vye adorasyon pèpè. Letènèl pa gen pàn moun. Letènèl pa gen pàn adorasyon. Letènèl pa gen pàn alatakele tokoma latakele tete. Letènèl pa gen pàn adorasyon. M ap di w an verite legliz la. Letènèl pa gen pàn adorasyon. Sispann bay Bondye adorasyon pèpè. Sispann ofri Bondye sa k pa sanktifye. Sispann bay Bondye sa k pa sanble l. Li lè pou Bondye jwenn sa k pou li legliz la. Gen zòrèy pou tande. Li lè pou legliz la sispann achte mizisyen. Gen mizisyen nan syèl la. Amèn sèvant mete w sou pye w. Met senti w nan tay ou pou sèvi Bondye. Gen de lè lè nou twò sosyal nou soti nan volonte Bondye. Pa gen sosyal nan bagay yo. Se sanktifikasyon k ap mennen w nan syèl. Lapè avè w legliz Bondye a. Lapè avè w legliz Bondye a. Amèn moun nan poko sot nan lemond. Bouch li plen sigarèt li gentan sou chè lap chante. M pap achte vwa, map achte yon nèg sanktifye. M pap achte vwa, se yon nèg sanktifye m bezwen. Demwazèl la mèt gen bèl vwa, depi m nan peche l paka nan kè m adorasyon an. Lapè avè w. Ou te mèt chante tankou wosinyòl, depi w pa ou pa sanktifye, depi w pa repanti, plas ou pa la. Yes, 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 yes. Wi. Levanjil ou lanmò. Li fon lè, li fon lè legliz la, li fon lè. Son lè l fè. M pa konn si w konprann, son lè l fè. Son lè l fè. M ka pa tounen Lafrans ankò, men ke m di w sa Bondye vle katakapakatekelèdou tou sa w vle demen maten an. Ke Bondye beni w legliz la. Li lè, li lè, li lè pou Sentespri jwenn legliz la pou l opere. Li lè pou syè a vèt louvri legliz la. Li lè pou bwate mache legliz la. Li lè pou mò resisite legliz la. Bèlchatza jwe nan veso Bondye yo twòp. Ayayayay! Ou se kretyen ki mizik kap pase nan kay ou la? Bèlchatza bavote nan gode Bondye yo twòp. Ou se gode Bondye, ou se veso Bondye, ou se asyèt Bondye, kè w dwe pou Bondye. Ou se twòn Bondye. Ou se legliz Bondye. Jezikri di dans sa parole, m pap abite nan kay lòm fè avèk men, men nan kay m ap abite a se mwen k pou konstwi l. Kite Letènèl konstwi w maten pou l abite anndan w. Amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Letènèl pa gen pann vwa. Letènèl pa gen pann koral. Koral Letènèl la, li gen alto, li gen bas, li gen soprano. Amen, li gen tenò. Li pa wè anyen. A vin kraponnen Bondye. Avè yon tenò, yon bò kowosòl, yon bò. On bò kachiman, pa vin kraponnen Bondye. Si w se sa, di w sa. Si w pa sa, rale kò w. Gon dlo k ap koule. Gon dlo k ap koule. Sentespri a triste. Tout kote l pase, li pa ka jwenn sa l ap chèche a. Amèn, kè l ap manje l. Amèn, Sentespri a triste. Paske jounen jodi a, lemonn antre anndan legliz. Gade bouch Bèlchaza. Gade bouch Bèlchaza ki nan kas Bondye. Amèn, ki nan gode Bondye. Kòman lemonn fè jwenn plas li la? M pa gen pwoblèm pou lemonn vin legliz. Lemonn w ap vin legliz, w ap vin transfòme, w ap vin bwè levanjil. Lapè Bondye avè w legliz la. W ap antre legliz, w ap vin chanje, w ap vin bwè levanjil, w ap kite plase, w ap kite 3 fanm, w ap kite 4 nonm, men w pa ka pa transfòme pou nan aktivite legliz. Amèn legliz la. Amèn legliz la. Si w pa vle batize se paske w pa vle sove. Si w pa vle marye se paske w pa vle sove. Ou anvi dirije sèvis se pou w kite plase. Ou anvi pran lasèn se pou w kite plase. Ou pa ka plase pou sou chè pou w ap dirije sèvis. Ou se yon baka, ou se yon dyab, ou pa pral nan syèl, ou pa pral nan syèl. Bondye beni w. Je n'ai point honte de l'évangile, car c'est une puissance pour le salut de quiconque croit. Kèlkelanswa. Yes. Letènèl. Oh, Letènèl. Letènèl fache. Amèn. Letènèl fache. Lè l gade l wè pou jwenn si legliz jwenn yon nèg se sou Facebook pou l al poste l. Letènèl fache. Amèn. Bèl kwis ou pou vann. Po vant ou pou vann. Bèl danti w la pou vann. Letènèl fache. Letènèl fache. Li an kòlè. Se bouch Bèlchaza ki nan vè Bondye. Konprann? Bèlchaza tete. L ap bwè Bondye. L ap bwè nan feso Bondye. Lapè Bondye avè w. Kò w nan fònikasyon, se yon vè ou ye ki nan bouch Bèlchaza. Amèn legliz la. Amèn legliz la. Sa w gen ou pa ka gon ton pwòp avè w? Sa w gen ou pa ka gon karaktè ki pwòp avè w? Hum kisa w gen? Bon kisa k pase? Ou pa ka sèlman kanpe pou pran pozisyon pou di bon m pou Kris. Lavi ou lamò m pou Kris. Lapè Bondye avè w. Gen 3 jèn gason k t antre Babilòn. Epi, wa Nebikadneza, se nan Danyèl chapitre 3, wa Nebikadneza ki potko mouri, li met yon frekansite l deyò. Epi ki sa l di? Li di, M ap drese yon stati, m ap drese yon baka, m ap mete l kanpe, paske Bondye pa egziste. Epi l met stati a kanpe, li pase lòd nan tout pwovens, nan tout vil. Amèn, prezidan vini, premye minis vini, depite vini, majistra, delege vil, kèlkeswa moun, direktè lekòl, tout moun nan tout kouch sosyal, tout envite nan fèt la. Nebikadneza di, Gon twonpèt k ap sone, gon klòch k ap fèt. Lapè avè w, legliz la. Epi imedyatman son an bay, se pou tout moun pwostène devan stati a. Lapè Bondye avè w, legliz la. Se pou tout moun pwostène devan stati a. Yon moun ki pa pwostène devan stati a, n ap jete l nan dife, n ap nan yon founèz, n ap fè dife a brile l. Legliz, ban m di w yon bagay, n ap tann yon son twonpèt, men son twonpèt n ap tann nan, se pa son twonpèt Nebikadneza l ye. Lapè Bondye avè w. N ap tann yon son twonpèt, men se pa son twonpèt Nebikadneza. Son twonpèt Nebikadneza, se yon son twonpèt dyabolik. Men n ap tann son twonpèt Bondye a, epi nou tout gen pou n met ajenou devan kiyès? Devan Layo a, devan Jezi, le Rwa dè wa, le Senyè dè senyè. Epi kisa Nebikadneza di? Nebikadneza di, Monchè, m se wa, m se gran, donk depi son an fin bay, se pou tout moun plonje devan stati a pou yo adore l. Epi gen twa belijeran k kanpe. Pou Kris maten an. Nan biwo kote w ap travay la, ou bezwen belijeran pou Kris. Ah, ou bezwen tèt, ou bezwen kenbe tèt. Ou konn gen 3 nèg ki kanpe. E se si yo pa gen anpil laj non, se 3 jèn gason. Se tande m tande jèn pa ka sèvi Bondye. Men jou jèn pran desizyon pou l sèvi Bondye, jèn yo gen anpil pisans. Ou dakò yo di jèn pa janm sanktifye? Jèn pa janm sesi, epi w tou dakò. Men m ap di w tout jèn k ap tande m la, ou ka sèvi Bondye si w vle. Chadrak, Mechak, Abednego, yo kanpe. Epi chak fwa siyal la bay, òkès la derape, epi mesye yo ret kanpe dwat. Yo di non, nou konn Bondye deja. M p ap sal kò m. M p ap tonbe. Amèn. Amèn legliz la. 3 gode sa yo kanpe. Yo di Nebikadneza ou p ap vin foure bouch ou la. Ou p ap vin modi sa. M se zafè Bondye. M se veso Bondye. M se yon mizapa pou Bondye. Epi y al rapòte Nebikadneza. Monchè ou konnen gen 3 jèn gason.